Merci, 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 merci. Et c'est un plaisir d'être avec vous aujourd'hui. Aujourd'hui, on va parler d'Haïti. Et Haïti, la brebis galeuse qui a tout gâché. Haïti, la brebis galeuse qui a tout gâché. E nou te di ke nou dwe panche sur le cas d'Haïti pour plusieurs raisons. Se paske antan k'Ayisyen, nou pa kapab gade sa k ap fèt nan peyi nou san ke nou pa pale de sa. E answit tou, antan k'òm, antan ke sitwayen du monde, nou dwe toujou enplike nan pwogrè mond lan. E pwogrè mond lan k ap pase pa pwogrè chak peyi, pwogrè chak peyi k ap pase pa pwogrè chak sitwayen ki jwenn yo nan peyi sa yo a. Maintenant, parler du cas d'Haïti, lè n di ke Haïti la brebis galeuse qui a tout gâché, sa vle di yon pakèt bagay. E, men tou dabò, jodi a, n a pral panche, n a pral panche sou yon pati nan tèm nan oubyen nan sijè a. E yonn nan bagay nou dwe konnen, se ke avan Christophe Colomb li te dekouvri ti bout tè sa ke jodi a ke nou rele Ayiti, mesye yo te gon plan. Plan an se te dekouvri sa nou ta ka rele le paradis sur terre. Paske nan epòk la, te gen yon teyori nan epòk la ke anpil moun te kwè ladan, yon filozofi ki te di ke sou tè sa a gon espas ke yo rele yon nouvo mond oubyen yon espas kote ke lèt ak myèl ap koule oubyen kote ke ki gen lò, ki gen dyaman, ki gen yon pakèt bagay. Epi ke nèg sa yo, ke mesye yo te surnome le paradis sur terre. Maintenant, Christophe Colomb li menm, ki ale à la conquête du paradis sur terre, lè yo vin rive yo dekouvri lil la, ebyen, yo vin reyalize ke sa yo t ap chèche a, yo jwenn li. Maintenant, mesye yo, yo pa t gen plan pou ke yo te itilize resous ki genyen sou tè a pandan yon syèk, pandan de syèk. Men objektif yo, se te toujou genyen resous sa yo an posesyon de yo jiska la fen. Paske pèsòn moun p ap janm jwenn yon richès pou l vle pèdi richès sa. Se sa ki fè ke antre yo menm menm, yo te konn toujou ap goumen yon fason pou ke yo te ka toujou gen monopòl koloni an, pou yo te ka toujou kontwole tout lò, tout dyaman, tout lòt richès, petwòl ki genyen, ebyen, nan espas la. Se sa ki fè ke antre Espanyòl yo, Fransè yo, Anglè yo, e menm Ameriken yo, te toujou gen yon seri de gè ki eklate konsènan ki moun k ap pran posesyon ti bout tè sa. Mentnan, jodi a, le problème d'Haïti, le problème d'Haïti, c'est que nous, les Haïtiens, nou gon pakèt bagay lakay nou ki vin enpeche ke nou kapab eseye devlope peyi sa. Poukisa jodi a, m pa pral konsantre m sèl, m pa pral konsantre m sur l'histoire pou m fè etalaj, pou m pale de kisa sa vle di Haïti, la brebis galeuse qui a tout gâché, mwen jis pral pale de nou Ayisyen, kisa n fè ki enpeche ke malgre nou te fin fè tout lit sa yo a pou n te gache plan mesye yo, men sa pa enpeche ke plan yo toujou reyalize. Se paske nou Ayisyen nou gon pakèt pwoblèm. Premye pwoblèm ke nou genyen, se ke nou genyen yon feblès despri ki enpeche nou ke nou kapab toujou raple nou du passé. Pèp ayisyen nou se pèp ki renmen bliye pase tout pèp. E se sa, se pi gran pwoblèm ke nou genyen. Nou pral wè sa. Nou pral wè sa menm apre lè n fin pran endepandans. Apre lè n fin pran endepandans, menm mesye yo ki te kanpe bò kote Desalin pou ke yo te konbat pou yo te pran endepandans. Apre nèg yo fin pran endepandans, se menm yo menm nan ki tounen ap goumen ansanm ankò pou moso tè, ki tounen yo yonn vle tiye lòt pou pouvwa ankò. Paske yo bliye kote yo te soti. Yo bliye kantite konba yo fè pou yo genyen ti libète sa. Ebyen, otomatikman yo jwenn libète sa, yo bliye tout mizè ke yo te pase ansanm. Epi d'un coup, foli pouvwa, foli gran nèg, foli posede, foli gon pakèt bagay vin pran yo, epi antre yo ankò y ap goumen. Sa vle di ke premye pwoblèm ke nou gen nou les Haïtiens ki enpeche ke nou kapab fè enpak ke nou dwe fè, peyi Dayiti dwe fè enpak ke l dwe fè nan mond lan, se ke nou gon feblès despri ki enpeche ke nou raple nou de sa k pase yo. Sa se premye bagay. E nou pral wè sa trè trè byen. Nou tèlman se moun ki bliye fasil. Nou pran endepandans nou premye janvye 1804. Kèlke tan aprè, kèlke tan aprè, menm anperè sa, moun sa ki te kòm jenero prensipal, ki te pèmèt aske nou gen endepandans lan, menm moun sa, kèlke tan aprè, se nou menm ankò ki dekapite l. Dekapite l, epi tankou chyen, nou lage l nan lari. Sa vle di ke, sa montre ke nou tèlman se yon pèp ki bliye fasil, epi tou nou pa janm ka idantifye kiyès ki vrè ènmi nou. Sa se yonn nan pwoblèm ke n gen. Pwoblèm ke n gen, nou pa janm ka idantifye vrè ènmi nou. E zanmi nou an oubyen frè nou an, se li kounye a nou toujou pran kòm ènmi nou, paske nou tèlman pa ka idantifye moun ki ènmi nou an e n ap chèche yon ènmi. Enben, sa vin fè ke moun ki bò kote nou, k ap soutni nou an, zanmi nou an, pwòp moun k ap ban nou manje, k ap ban nou bwè a, se li kounye a ki vin pase pou ènmi nou. Sa se dezyèm pwoblèm ke n gen kòm nou menm kòm Ayisyen. Twazyèm pwoblèm se l'appât du gain. L'appât du gain se yonn nan bagay ki mete peyi a depi 1804 jiska jodi a ki anpeche peyi a pran pa. Se paske tout nèg gen foli gran nèg, tout nèg gen foli gen bèl machin, tout nèg gen foli gen bèl kay, tout nèg gen foli e gen bèl fanm, tout nèg gen foli fè pale de yo. L'appât du gain sa vin mete nou nan yon sitiyasyon kote ke nou youn ap konbat lòt pou senp rezon ke nou tout vle gen bèl kay, nou tout vle gen bèl machin, nou tout vle rive lwen, nou tout vle yon bagay. Epi sa k vin pi rèd pou nou an, l'appât du gain an vin tèlman twòp nan nou. Si nou wè lòt la ap avanse, nou menm nou pa ka avanse. Non sèlman nou vin rayi lòt la, nou vin jalou de li, nou pito detwi lòt la pou l pa avanse ditou, olye pou nou wè li l ap avanse, nou pou nou pa avanse. L'appât du gain, li vin kreye plizyè bagay lakay nou ki vin move. Pa egzanp, la jalousie. Paske lefèt ke nou tout gen foli pou nou gran nèg, nou tout gen foli pou nou gen bèl kay, nou tout gen foli pou nou gen bèl machin, lè nou wè yon lòt moun gon bagay ke nou, nou pa ka genyen, nou vin jalou de moun nan. E sa lajalouzi vin antre lakay nou, li vin antre la mechanste. Se sa ki fè ke nou vin vrèman mechan. E depi aprè 1804, nou ka wè sa. Nou ka wè kòman mechanste nèg yo te vin tèlman anpil. Menm ti gwoup esklav sa yo a k fin goumen avèk nèg yo pou ke yo te pran endepandans, epi nèg yo soti ankò pou yo mete menm esklav sa yo nan esklavaj pi rèd ankò, pou fè yo travay pou yo ankò. Tèlman kòmsi l'appât du gain vin fè ke nou mechan. Mentnan, l'appât du gain se pa sèlman mechanste sa li vin kreye lakay nou. L'appât du gain ankò vin fè nou gen amou pou pouvwa. Paske poukisa? Lè nou vin reyalize ke si nou gen pouvwa, nou ka gen tout bagay, enben sa vin fè ke nou vin gen yon lanmou demezire pou pouvwa. E se sa ki pral vin fè ke nou youn pa vle kite lòt dirije nou. Jodi a nou mete yon prezidan, apre 2, 3 mwa, menm nou menm ki te fin mete l la, n ap konbat li ankò, n ap di l pa bon. Apre 3, 4 mwa, nou mete yon lòt ankò, menm nou menm ki fin mete l la ankò, nou tounen konbat li, nou di l pa bon. Fòk nou wè ke, mezanmi, nou se yon pakèt egare. Fòk nou reyalize ke nou menm, se nou menm k ap detwi pwòp tèt pa nou. Comment se fait-il nou pa janm ka antann nou? Si nou t ale nan eleksyon, nou vote yon moun, apre kèk semèn, menm nou menm ki fin vote moun nan, nou soti nan lari, nou kraze brize, di n pa vle entèl. Ki moun ki te vote entèl? Se nou. Ki moun ki t ap kouri nan tout lari di ban nou entèl, ban nou entèl? Se nou. Sa vle di ke m vin, lè m ap fè yon analiz, kòmsi lè m ap eseye konprann lòm ayisyen, m ap eseye konprann le pèp ayisyen, m reyalize ke nou se yon pwoblèm fenomenal. Lè m di se yon pwoblèm fenomenal, se yon pwoblèm, se kòmsi se yon maladi enkirab. Poukisa m di se yon maladi enkirab? Paske nou pa janm konsidere tèt nou kòm malad. Se sa le pwoblèm. Menm lè nou boule lekòl, nou pa malad. Menm lè nou boule legliz, nou pa malad. Menm lè nou boule dispansè, lopital, lè nou malad pou n ale, pou nou, nou pa malad. Menm lè nou chita n ap boule kawotchou tout jounen, nou pa malad. Menm lè nou pran mò n ap lage nan lari k ap rann nou malad ankò, pou nou, nou pa malad. Sa vle di pou Ayisyen an, nenpòt gagòt ke l fè, nenpòt bagay ki sal ke l fè, depi se li ki fè l, li bon. E se sa le pwoblèm dans notre pays. Ebyen, se sa ki vin fè ke peyi a vin kraze nan eta sa. Se paske anndan peyi a, le fèt ke lòm ayisyen gen tanperaman sa, ebyen sa vin fè ke peyi a, de jou an jou nou wè n ap fè bak. Olye ke nou ta dwe avanse, nou wè n ap fè bak. Poukisa n ap fè bak? Se paske sa n ap fè yo, se pwodui y ap pwodui bagay ki negatif. Paske nou konnen ke chak sa nou fè, li gon pri pou n peye, chak sa nou fè, li gon rezilta. Ebyen, mentnan, ou pa ka di m konsa ke nou fè tout tan nou n ap kraze brize pou nou te tann ke peyi a avanse. Kraze brize pa konn ranje peyi. Ban m di nou yon bagay. Le fèt ke nou gen tanperaman sa, nou gen tanperaman kote ke lanmou pou pouvwa vin mete nou nan sitiyasyon sa. Ebyen, vin genyen yon seri de moun ki wè ke nou se yon pakèt moun tèt cho, nou se yon pakèt moun fou, nou se yon pakèt moun woy woy, nou se yon pakèt moun se dèyè manje n ap kouri, nou se yon pakèt moun se dèyè pouvwa n ap kouri. Kisa yo fè? Yo manipile nou, yo fè nou youn leve kont lòt, epi yo di nou y ap ban nou sa nou bezwen an. Epi lè yo fin itilize nou, yo lage nou. Yo lage nou lè yo fin souse san nou, lè yo fin souse ma nou, epi lè yo fin souse sa nou gen anndan nou, epi yo lage ma a paske yo pa bezwen nou ankò. Mentnan kounye a la n ap vin di, se entènasyonal ki enpeche Ayiti avanse, se Etazini, se Lafrans, se Larisi, se Lachin, se Kanada. Non! Pwoblèm peyi Dayiti a pa Lafrans, pwoblèm peyi Dayiti a pa Etazini, pwoblèm peyi Dayiti a pa Kanada, men pwoblèm peyi Dayiti a ce sont les Haïtiens. Se lefèt ke nou pa janm ka pran tan nou, nou pa janm ka pran san nou pou ke nou dakò avèk lòt. Paske youn nan pwoblèm ke nou genyen jodi a, menm si nou wè lòt la ap fè sa ki bon, depi se pa nou k ap fè l, nou rayi l. Se sa pwoblèm nan. Se kòmsi m vin ap gade, lè m ap gade lòm ayisyen, m vin ap di men se kisa ki lakòz ke nou egare nan eta sa? Kisa ki lakoz ke n ap aji tankou moun ki pa gen kenn lespri nan eta sa? Kòman fè, si gon prezidan, si gon senatè, si gon depite, si gon majistra k ap fè yon travay ki bon pou l'avancement du pays, depi se pa nou k ap fè l, nou oblije kontrekare l? E sa n ap pral fè pou nou kontrekare l la, se bagay ki negatif. Nou pral wè, fò nou wè sistèm opozisyon ke nou gen nan peyi nou. Opozisyon ke nou gen nan peyi nou, se opozisyon kraze brize. Opozisyon ke nou gen nan peyi nou, se opozisyon k ap destabilize. Opozisyon ke nou gen nan peyi nou, se opozisyon k ap simen latwoublay. Opozisyon ke nou gen nan peyi nou, se opozisyon k ap bloke peyi, k ap enpeche peyi a byen fonksyone. Sa k fè nou gen fòm dopozisyon sa yo, se paske nou gen fòm moun ke nou ye anndan peyi a. Lefèt ke nou panse konsa, enben, nou pwodui rezilta yo. Pafwa m konn ap reflechi, m konn ap di poukisa tout tan, poukisa tout tan nou toujou ap bay boujwa pote chay? Poukisa tout tan nou toujou ap bay senatè pote chay? Poukisa tout tan nou toujou ap bay majistra pote chay? Pandan ke nou, otomatikman yo ban nou 1000 goud, otomatikman yo ban nou on sak diri, otomatikman yo ban nou on sak pwa, nou gentan bliye tout bagay ki gen rapò avèk peyi a. Se kòmsi pwoblèm nou an se manje. Se kòmsi pwoblèm nou an se lajan. Se kòmsi pwoblèm nou an se yon machin, se yon kay, men se pa peyi vre. Pran 10 senatè, pran 20 senatè, yo annik rive nan palman an, pran kèk depite. Yo rive, yo kòmanse bat bravo, yo kòmanse fè efò, yo kòmanse di y ap defann peyi. Kan yo ba yo on 25, on 50 mil dola, tout moun frèt. Sa vle di ke lè m vin kòmanse fè analiz sa yo, m vin reyalize ke lefèt ke nou pa genyen on detèminasyon, nou pa gen on volonte vre pou n mennen peyi a jiskobou, se just tèt nou nou bezwen fè pase, epi nou pran pòz ke nou se dè sovè, nou pran pòz ke nou se moun k ap vin chanje bagay yo pou pèp la, pandan ke nou konnen vre, reyèlman vre, nou pa gen pwojè sa. Plan nou se reyalize rèv nou, se fè sa ke nou bezwen fè pou tèt nou. Enben, sa vin mete nou nan yon sitiyasyon, nou pa enterese vre à la cause du peuple, nou pa enterese vre à la cause du pays, paske se pa sa ki objektif nou an vre. Mentnan, se sa ki fè ke jodi a, comment se fait-il on sitwayen ayisyen ki pa enterese à la politique, epi genyen dè machan, m te kab di dè zòm dafè ki envesti nan peyi a, kòman w ta vle lè nèg sa yo chita pou yo enfliyanse politik la, pou ke lwa k ap fèt yo, pou ke se pa an favè yo fèt? Kòman lwa yo fè pa fèt an favè yo? Paske ou pa enterese a la politik. Ou pa vle tande pale de politik. Ou just se manje, bwè, fè pitit, pran plezi, se sa ki enterese w. Men moun ki enterese a la politik la, li pa pral enterese a la politik pou ou. Pafwa m konn ap di ke, kòman Ayisyen an konprann, èske yon prezidan se manman l? Èske yon prezidan se papa l? Èske yon senatè, èske yon depite, yon majistra se manman l, se papa l, se li ki te mete l sou planèt tè a? Pafwa, m analize bagay yo konsa, paske si yon Ayisyen just lage responsablite tout yon peyi sou do yon senatè, sou do yon prezidan, sou do yon majistra, men moun sa se yon moun ki pèdi tèt. Sa vle di ke kote enplikasyon nou? Kote nou ki bezwen chanjman? Kote nou ki bezwen ke peyi a avanse? Kote nou? Et c'est là le problème des Haïtiens. Se paske nou pa janm enterese tout bon vre a sa ke nou vle k chanje yo. Men, kòman nou ta vle si ke nou pa enterese a la politik, n ap ka enfliyanse politik la? Byen pou ke peyi a avanse. Li enposib, chers amis. Li enposib pou ke si n pa enterese a la politik, pou n enfliyanse politik la byen. Li.